Bon, bagay la koupe. Sa m vle di, sa m santi Bondye antren de fè, sa m santi Bondye ap fè la, mezanmi eskize m, se an Frans mwen grandi, defwa pawòl yo soti diferaman. Sa m santi Bondye ap eseye fè, Bondye genlè mete men l sou nou, li deside pou l itilize talan peyi li, talan li bay ras nou yo, li deside pou l mete nou met tèt ansanm, pou l mennen linite pandan gen nwate, pandan nou dans le noir, Bondye ap mete limyè, peu importe timoun nan te fèt nan kèlkeswa peyi, timoun nan konnen se Ayisyen l ye, paske l gen san Ayisyen nan san l. E kounye a la, nou rankontre ansanm, w ap tande sa m ap di a, kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou rankontre ansanm pou nou met tèt nou ansanm, pou nou goumen, pran talan sa, epi mennen koup la lakay. Si w pa konn listwa Brezil, se le moment à laquelle pou fè rechèch Brezil. Brezil se te yon peyi ki te plen povrete, ki te gen plen vyolans. Ou pa konn tande de favelas, ou tande Zé Pequeno, fòk ou gade fim sa. Zé Pequeno, m pa konn, m te timoun lè m gade l an Frans. M potko menm adolescente. Antouka, se listwa sur Brezil. Pou m di w sa ki chanje Brezil, se kilti, se talan yo. Brezil se youn nan peyi dans le monde qui a plus de coupes, qui a plus de coupes du monde parmi tous les autres pays. Se Brezil ki kreye plis jwè entènasyonal ki fè listwa, Pelé, Ronaldo, Ronaldinho, ou sonje Dida, Dida se li ki te gadyen an, nou genyen tout moun sa yo. Brezil, Bondye te met men sou Brezil pou l pran chak grenn ki te nan Rivaldo, ki te nan povrete, li bay moun sa yo entèlijans, li bay yo talan, epi talan sa yo, li fè kilti peyi a avanse, e Brezil vini, Brezil, kilti Brezil vin plis avanse, ekonomi Brezil avanse. À un moment donné, Brésil, c'était le pays le plus avancé dans l'Amérique latine. Maintenant, je crois que c'est Chili. Pourquoi? Parce que quand Dieu a décidé de t'enlever de la pauvreté, personne ne pourra t'empêcher. Et aussi, les carnavals du Brésil. Je ne vais pas focaliser sur les carnavals parce que je ne suis pas une personne du monde. Je suis des dieux en ce moment. Alors, on va focaliser sur les choses très bien, on va dire les choses que Dieu te donne naturellement, que tu n'as pas besoin d'aller à l'école. Il y a des talents que Dieu te donne, tu as juste besoin de pratiquer, de faire des pratiques. Ça, tu es né avec. Et c'est ça qu'on est en train de faire. On doit être là ensemble.